Aktyèlman la, nou nan WAAF Jeremi, kote nou kapab remake premye konvwa imanitè maritim ap rive sou WAAF Jeremi, kote nou kapab remake se 2 bato dominiken ki rive la, 3 bato dominiken ki akoste sou WAAF Jeremi an, kote yo pote èd imanitè pou popilasyon Grandans la ki viktim nan tranbleman de tè 14 out 2021 an. Lè n konnen plizyè zòn, seksyon kominal avèk komin yo, yo vrèman touche pa tranbleman de tè sa. E kounye a la, nou kapab remake genyen dè zotorite ki deja prezan pou kapab resevwa konvwa sa yo, majistra vil lan, genyen sekretè jeneral, genyen Semana, dwàn ak divès lòt otorite APN ki prezan pou kapab resevwa konvwa sa yo e gen dilijans ki ap fèt pou kapab verifye kisa egzakteman batiman sa yo pote pou depatman Grandans lan. E fòk nou sinyale tou, waf Jeremi an, nou kapab remake te andomaje nan pasaj ouragan Matthew sou depatman e jiska mentenan poko gen anyen ki fèt pou reyabilite waf la e n panse se moman sa tou pou otorite yo panse a reyabilite waf sa sitou nan moman ke y ap resevwa gwo bato ki pote èd imanitè pou popilasyon Grandans Lès la. N ap rete enfòme tout popilasyon an ki ap swiv nou pou n kapab konnen egzakteman e n ap gen posiblite tou pou n pale avèk otorite yo pou n konnen egzakteman ki sa yo pral fè avèk èd imanitè sa yo e ki destinasyon yo, ki zòn ki pral plis touche avèk èd sa yo.